Mèsi Cassandre, ou toujou fè don avè m, yo, fò m mete w nan lis mwen. Pou m toujou big up ou. Mèsi Cassandre. Aktris yo ka di tout bagay, men yo pap janm di MK pa konn pale franse. E baz, m son nèg ki pa renmen buzz. E m pa janm fè bagay mwen san m pa gen prèv baz. Tout prèv mwen sou telefòn. M pap pale san prèv. Paske m konnen aktris yo pap di sa vre. Yo pap di sa vre. Paske yo konnen m gen prèv sou telefòn mwen. M pa chwazi kòmsi nèg ki menm jan avè w. Pandan w fin di sa, m pral di, oh gade misye, sa ap pale tenten sou mwen, men prèv, men prèv, men prèv. M gon bakòp sou telefòn mwen baz, chaje foto ladan l li menm. Gran frè poze w tande men. Poze w. M pap reponn ou tande men. Paske si m pa reponn ou la, e pwoblèm. M wè videyo, voye videyo ban mwen men. Voye videyo ban mwen, m di ah, bay misye vag. Paske, yo, fòk medya fè buzz. Fòk medya fè buzz, fòk li di bagay. Men baz, m ba w garanti. Sèl sa m ap di w kòm repons, si ou estime gon atis ou konnen k pi fò nan pale fransè sou YouTube, dayè fè yon feyton la. M pa mwen, dayè y ap fè anpil feyton la, ap bay tit an fransè, men yon mo fransè yo pa ka rache ladan. Mèsi Carson. Merci Shell, anpil love pou ou. Merci beaucoup. E si w panse yo fò, mesaj sa m adrese l avèk Demi-X ki te fè yon videyo k di medam yo di MK pa konprann fransè. Bon m pa konn ki medam ou di paske m konnen medam yo p ap di sa, yo toujou pale avè m, yo p ap di tenten sa w di a. Si w estime medam ou te di k di MK pa konn pale fransè yo, e n ap fè yon pwojè, n ap fè yon pwojè, li mèt se 10 epizòd, n ap pale fransè ladan l sèlman. E w ap jwe kòb ou, w ap jwe kòb ou, e m pa ta swete lè w pral fè pwojè a pou w ap bay senaryo. Ban m ide a sèlman sou plato, w di men sa w pral fè a. Epi n ap pale fransè ladan l. Se pa bagay ou pral ekri, ou pral ekri tèks ban mwen, non. Dayè, moun ki jwe nan eprèv yo, yo wè e pa tèks m vin avè. Se ide a. Yo annik ban m ide, m bay ide epi m frape. Wi. Ou konprann? Ou pral, w ap fè pwojè a, w ap fè 10 epizòd. Ou mèt rantre Ayiti, m ap ba w kote pou w desann. Oubyen tou, chwazi yon kote lakay medam yo, paske yo pral di w te ekri tèks yo ban mwen. N ap fè yon pwojè 10 epizòd, mete m anfas moun ou santi k pi fò nan pale fransè, nan moun k ap fè feyton sou YouTube yo. Sa k ap fè feyton an fransè k pa menm ka di yon mo fransè yo. Epi n ap frape baz pou m montre w. Ou konprann Demi-X? Nenpòt lè, nenpòt lè w vle a. Epi n ap parye, frè m. Pou m montre w, premye epizòd la p ap menm ka soti menm. Paske yo pa ka rache yon mo fransè, frè m. Brèf, ban m reponn kesyon.